Lakou a blanch, pa wè moun nan lakou a depi maten. Kounye a m parèt mezanmi sot nan jaden. Ay, ban m rive lakay la m wè sa k genyen. M antre lakay la mezanmi. Depi ti bononm lan fin pale m lòtrejou de bagay sa m santi tèt mwen pati bon. Tèt mwen pati wi. Ay, an m wè. Pa gon moun. M antre non mezanmi. Woy, Jezi m parèt wi. Depi maten m ap travay. Nèg grangou mesye. Depi maten, granmoun sa. M ap mouri sanlè an wi. Bon, voye ti bononm lan chanje bèt epi m vini. E m grangou. Bon, m ta fè yon ti mizik wi. Men non, ban m ranje vant mwen avan. M renmen ti mizik mwen vre paske lè m tande m ap danse. Ay, an m gade m nan miwa. Ah! Ah! Nèg mwen pa fin granmoun vre non. Nèg ap bay kou. Bon, se yon ti patat la. Fò m ta bay chofe. Bon, ban m sot deyò a la. Ban m pran alimèt. Ban m pran alimèt. Ban m pran alimèt la la. Ok. Ban m sot ak ti patat la nan limen dife an paske depi ya, men depi yè m bouyi ti patat la. M pa kwè si ti moun nan si pa manje li menm. Ah, patat la la, m ap chofe la, m pral fè yon ti lèt. E m konn l ap vin ak lèt pou mwen pita. Ban m sot deyò. Woy! Mwen si m bouyi ti patat yo papa. Mwen chofe yo, depi yè m bouyi yo. Mete yo la, m pran de ti bout bwa la. E mwen ti lan la. Sak sa m pa ka mete atè non ladan tout bagay la ye. Ay, de ti bwa yo la. Mwen si m alimen dife a m chofe papa. Ay. Zanmi, dwa granmoun nan pa bon menm non. Dwa pa bon non. Ay. Bon. Pa yon moun nan lakou a menm depi maten. Pa yon moun. Chofe sa yo, bon. M ka limen mwen la. M pral limen dife a la wi. Chofe yo. Bon, m mèt alimèt la. Ay la. Bon, ti bay la. Ay limen. Bon. Mezanmi, depi maten m voye ti bonòm la chanje bèt yo. Fò l vini, m bezwen dlo. M bezwen dlo. Kò m fè m mal wi. Ah, m te gon ti bwa pen la tou bon. Mwen limen dife a la, m bouyi ti patat sa yo la, m chofe yo, m bwè ak yon ti lèt. M konnen li p ap bwè non, li p ap manje. Gran nèg li ye. Gran nèg li ye. Depi maten m nan lari a. Kè m blanch, m pa manyen anyen depi maten. M sot pase anba a la, m wè moun yo. Men sa pa sanble bay fon bagay la, sa sanble dife. E m sot pase anba a la menm. M sot pase anba a la menm vwazin nan. Eee, pa gen bagay. M sot pase anba a la menm vwazin nan ti vyann la kwit. Gwo jodi dimanch, men kilè l ye, m poko manje li. Li nan minwi la. Ey, eskize m. Bouch la pa tèlman twò bon. Midi m ta bay di. Papa! Ey! Li gentan vini. Wouy! Mezanmi, kay la blanch wi. Sa gen nan kay sa la, manje pou m manje, sa m manje la. Ay. Sa se bagay. Depi maten m pa m grangou. Men depi maten m grangou podyab. Men jodi dimanch mwen ki leve m pa ka jwenn yon bagay pou m manje. Papa m la, li la l ap fè m mache nan peyi a la san rete nan zanimo ay nan raje, fè bann vye bagay men li menm grangou la. Ah, sa va. Oh! Anyas! An ba ou menm depi maten, kòman bèt yo ye gason? Bon bèt yo la, yo pa pi mal, bèt yo la, m mare nan manje. Ah, monchè bagay la di wi, eh! Monchè avan nou pale menm, pran yon galon, pran yon ti dlo la pou mwen menm. Gen ti bagay pou nou pale, epi tèt gason. Pran dlo pou papa. Depi galon pou papa w monchè, m ap bouyi yon bagay la menm, m ap bouyi yon bagay la. Depi maten m poko manje papa. Depi yè m bouyi patat sa yo la menm, m bouyi patat yo depi maten. Patat a lèt ankò papa? E lèt la pou m voye w chèche, bon. Ebyen. Ah li gwo gwo yo di dimanch sa li papa lèt la tout jounen lèt lèt patat a lèt patat a lèt patat a lèt papa men fò nou kanpe a manje fò nou chanje manje yo tou papa nou pa ka non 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 Men galon andedan Fè rapid fè rapid fè rapid fè rapid fè rapid m ap chofe la kounya m ap pral ba w sèvis m pral ba w sèvis kounya la gason patat a lèt la san rete papa m ap ba w sèvis pitit gason pa menm fache e pou m ap travay wi depi maten m ap fòse wi humm tout sa m ap fè se pou ou wi. bonnonm nan vin avè yon sèl ide nan tèt mwen. Ti bonnonm nan ap viv lavi l byen pwòp. Li pa wè lòt dosye li vin avè l. Vin nou pale de dosye sa pou m ba w istwa pitit gason m. Ki dosye la, papa? Monchè, ann fè ti chita pou pale. Ann fè ti chita pou pale. Monchè, depi lòtrejou, ti bonnonm nan, lavi l la byen pwòp. Li ta konpè a. Misye ap byen mennen. Kout misye vini, misye di m l ap vann tè yo. Ki di e pa e. Bon, papa. Jan m wè nèg sa vini, 7 nasyon sa. Misye vini, bon, li te pati pitit gason. Bon, m pa kache di w, m sanble lòt bò a, m te di konsa m ta pral vini. Misye prèske pral mete m nan vann jounen avè moun. Anfen, m pral met kake moun, paske tè yo konpè a mouri kite yo nan men m. Ti bonòm nan, an fè vizyon, menm ak lòt ti bonòm misye pa vini. Kon bon te gentan vann nan yo, papa. Monchè, m poko vann. Yon sa nou te met nan dlo a. Nan dlo a nou te mete, men nou poko vann. Paske pa pou mwen, pitit gason. Ay, papa, wè. Se yon m ap travay, ou wè ki kòz m ap okipe w. Ou konprann? E demen m pa konn si w p ap rete lavil la tou. Jan n ap pase mizè la, papa. Misye vizyon gade. Jan m wè misye vini 7 nasyon sa la, gade, gade. Mouda l on nasyon. Pye l on nasyon, gade. Bagay pye misye, gade, misye fre. E nou, ou wè pase mizè nou, misye pa konn tè. M gentan fin di konsa m ta prale lòt bò a, lòt bò a. Vizyon, vizyon kap tiye misye, vizyon. E kanmenm papa, vi lòt bò avèk vi isi a pa menm. Monchè, bagay la, ban m di w pitit gason m, tèt mwen pati, tèt mwen pati. Monchè, fò nou. E, papa, kite kantik pran priyè, papa. Ki moun ki mouri nan zòn nan? Gen moun ki mouri? E pa moun ki mouri! Sa se pawòl granmoun yo m te konn tande. Pandan se tan m te atizan yo, m te tande y t ap di sa, m ap itilize. E papa, m sot pase anba la, m wè vwazin nan. Vwazin nan gon sèl chodyè yonn papa m pa kache di w lakay vwazin nan m prale la talè la. Epi ti gason m travay. Ou toujou visye nan manje a moun ou menm. E pa toujou visye men li gwo jodi dimanch patat alèt ap bouyi la men li patat alèt kanmenm. Se li nou genyen men ti dat lan Jodi dimanch ou ta di konsa ou ta pran yon ti vyann ou ta vin manje ou ta vin manje ou ta vin manje. Ou visye vre wi. Kounye a wap veye sa moun genyen lanbisyon non. Visye, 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 papa. Visye, visye, se li ki gen pou nou manje. Men li depi maten an. Ebyen nou pa bay bouyi, wap bay manje wi. Bon patat la, la lèt la, la manje. Ou pa depi yè m chofe. Bon. Fò w chanje l tou papa. E pa kounye a wap pale. An nou goute, an nou pran tou wi. Eh gason. Ebyen lavi a e konsa l ye wi. Bon sèl. Patat la bon vre wi. Oh, men, ou tap pale mal. Men sa bon ak ou ti bonòm sa. Men nan bay. Monchè, m ap fin manje ti patat la oubyen. W ap desann ba? M ap tan bon konnen kay vwazin nan vyann baba. Ou renmen mache. Jezi papa. Jodi a fè yon semèn depi m pa wè Wid. On ti diri blan jodi dimanch lan Jezi depi manmanm fin mouri a Senyè gad tra an men Jezi gwo jodi dimanch on ti diri blan map kwit lè yo vini pou yo ka jwenn li depi manmanm fin mouri a m pa konprann li menm nan kay la li fon semèn deyò li pa janm di nou kotel fè bon map kwit sa paske m pat genyenl Dadi ki fèm kado 2 ti liv diri a yap vini pou yo jwenn ti diri a lakay la pou manje. Oh Jezi papa. M konnen lè yo vini la, e nan yo pral moute bouch yo. Epi diri blan pral vin mande sa m fè la. M pat menm genyen l menm jodi a menm. Si e pat Dadi m pa tap genyen l. Lè l vini la, vini a manje. Mete la pou li. Oh manman m ki mouri a Jezi. Si manman m te la jodi dimanch lan se gwo fwi nou tap manje. Gwo bannann kay ti diri blanch nap tann oblije. Everything you know is in your mind. Maten byen mesye, mwen te lakay la m fè si m pa jwenn yon bagay pase mesye. Se ti fanm nan lakay la m pa jwenn bagay pase. M kontan m pa jwenn. Oh, sista. Ah, sa w gon tris konsa? Ah, ou konnen m fò m osi nan lavi sa. Ki sa w fè ap panse konsa, sista? Ah, ou konnen m fò m konsa. Ah, pa monte la avè m. Kote w te jwenn kòb w achte savon? Dadi zanmi mwen te ban m kòb la m achte savon la. Ah, men sa vle di pa gen anyen la, sista, ou pa fè anyen? Ah, oh, pa gen yon ti diri blan la kanmenm. Dadi ban m de ti liv diri. Sista, ban m pran chèz la m chita la, se depi maten m nan lari. E kòman w ye? Ah, m anfòm, ou sa va? Bravo. Sista. Sista, ou konnen m vrèman santi m sa fè m mal anpil paske m pa gen pou m te kite m atè a pou ou. Paske ou konnen, Rit ki te ka ede nou, men depi apèn li gon semèn deyò, li pa janm konn kote l ye, kote l ka ye. E si Rit vin gen pwoblèm kounye a la demen, ki kouman n ap fè kounye a? Freo, franchman, m vrèman pa konprann ou. Depi manman m fin mouri a, Rit se leve lè li vle, li pati, li p ap di nou kote li pral. Genlè paske nou pi piti a, li pa gen respè pou nou. Mwen m pa ka fè yon bagay konsa pou m leve konsa pou m pati, pou m pa di nou anyen. Bon, pou jan Rit te konn ap viv byen ansanm avè nou, lè manman m te la, kounye a depi manman m fin mouri a, Rit se soti, pa di nou kote li fè, bon, Rit prèske pa ban nou tan ankò. Franchman, genlè kèk zanmi ki dwe pran tèt Rit. Paske Rit pa t konsa avè nou menm. Ebyen sista, m p ap dekouraje non, èske ou pa t fè, ou pa fè anyen? Yon ti diri blan m kwit depi maten, Dadi ban m de ti lit diri a. Ou konnen papa pa kite diri freo. Ou te fè m depi yon la sista, paske sa fè m jwe konsa, mwen p ap janm dekouraje ansanm avè w. Epi sa Ou konnen si manman m te la, e pa tou blanch m t ap pran, men manman m tout sa m genyen se pou ou. Oblije. M oblije paske mwen pa genyen. Manje freo, mete nan vant. Mwen p ap dekouraje non. Lè jènjan vini, m pa konnen si l ap manje, li ka di se yon vye diri blan li p ap manje. Non, ou konnen tout sa w ban m sista m ap pran paske nou pa gen. Si nou te gen nou ta fè gran efò, men paske nou pa gen. Di nan m pral anba la, m pral gade ri gen nou tande yo di konsa jwenn papa. E pitit gason m ban m di w, anvan ale fò nou bon ti lèt ak patat wi menn. Ay dèy. Bay bay ti bagay. Ou vrèman ou vrèman ou nèg. Bay bon bwè. Hey! Hey! Ap fè maka. M di w gen bagay. Sèl kote wi nan. M pa vle. Bon, ti fò soti. Fò soti. Pa gentan m wè lakay la kontan. Ou konprann? Ebyen pran non gason. Pran non pou wè. Gen patat. Pitan, ay! Ay! Ou ou voras vre wi. Fò tann bagay yo frèt. Fò tann bagay. Papa, ou konnen kè m cho rete. Pran, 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 bwè pitan. Paske mwen m ap lakay la la, m ap pran ti poz la. Ou mèt pran bagay toujou, paske ou di w ap bay ti vyann anba. Ou renmen vyann. Ou renmen vyann pase ki? Bagay la bon wi. La manman w te la, wi, te konn bouyi. Lè w gon lèt konsa w ap vide nan vant ou. E sa k fè m di w, chanje bèf yo chak maten. Ou fè parese. Men sa m te di w la. M konnen cho. M pa ka kouri moute sou li konsa non. Bon, gen lèt la. Bon, kite patat pitan. Woy, kite tan bon. Sa e nan bay, tan bon. Eh, papa, yonn ap konn bagay yo, non. Pa bon, ti moso. Gen vwazen nèg la pa, oh, m dwa ka manje nou sèl monchè. Papa. Yonn ap konprann bagay yo, papa. Eh. La toujou, mèt bwè toujou, mèt bwè. Yonn ap konprann. Mwen m ka tann. Yonn ap konprann bagay yo, papa. Ay. Enben pitit gason m, ou pral anba, ou pral ou pral fè ti vizye anba, ou pral fè vizye anba. Bèl la cho papa. Li cho pa ka tann. Li dosye wap fè a moun nan. Enben, ale non mwen. Ale, ale, kite m pou ti bagay toujou. Men sa i ban mwen an. Wap konn bay papa w. M ap met yon bout nan pòch mwen. Ale sa pitit gason m. Ou renmen papa w vre. Ale, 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 papa pou bay. Kite ba m wi. Ou pa gen pwoblèm. Ok. Ale, ale, ale gason m. Eka, kote nou? Ou pran banm pawòl menm. Ah, ou kon sèman deyò vre wi. E ki kote ou te ye konsa? Pa janm konnen map chache bagay pou moun. Moun yan mak ka sot nan nou la, nou di sa fè nou gon semèn deyò nou pa janm wè, nou pa janm konn kote, nou pa janm pran yon bon nouvèl. E sa ka pase konsa freo, mwen depi lè manmanm fin mouri a, ou mèt ap soti ou pa di kote ou pap di kote moun kote ou fè. M te fè yon rive andeyò. Gen kèk bagay m te al kontwole. E kòman ou wè moun yo andeyò? Ou konnen, tout moun yo, tout matant yo ap mal. Kòman nou pase soti? Bon, nou pase trè byen, malgre nou mal pran men ou konnen, nou pa dekouraje. Freo m vrèman pa konprann ou, franchman m vrèman pa konprann ou. Depi m ap, ou panse zanmi k pran tèt ou. Non, jamè cheri, pa di sa. Kilè nou gen la fè manje? Sa k gen la menm? On ti diri blan, wi, freo, ki gen la. Diri blanch? Wi. Pou kiyès? Bon, freo, ou konnen depi manman m fin mouri a, nou pa genyen. Lè fini ou te ka ban nou, ou leve ou pati. Se yon zanmi m Dadi ki ban m de ti diri a, epi w mete l nan dife, m genlè M pa bezwen diri blanch non. pa pran. Poukisa freo? Non, m pa pran diri blanch. Poukisa diri blanch lan? Ou pa kab aji konsa freo. Sa pou an tonbe anndan vant an, li fè m vin tou blan andedan wi. Non freo, bon ou pa kab aji konsa paske ou konnen mwen m avè w se nou de a ki responsab kay la. Si w pa gen, mwen m pa gen. Nou oblije pran. Jamè m pa Nou oblije pran konsa freo, se pa konsa pou w ap aji. An di sa, an di sa, Omwen nou ta met yon lòt ti bagay ladan l ki chanje koulè a, konsa men diri blanch la. Bon freo pa gen Nou manje l? Kouman nou pa manje l? Bon se nou nou gen freo. Nou p ap dekouraje. Olye nou mal viv, se konnya pou nou mete tèt nou ansanm pou nou byen viv, paske manman nou ak papa nou deja mouri. Kounya la se ou menm ki pi gran, se ou menm kounya la ki pou ap ban nou bon konsèy, bon ide, men se pa ou menm ki pou ap aji mal ansanm avè nou. Ebyen ok, m pa manje diri blanc, m fenk kòmanse soti lari pou lari a. Bon, nèg la ban m ti dlo la pou mwen, m bay benyen, m bay benyen soti. M pral mete dlo a deyò pou ou. Sista. Lavi sa m p ap dekouraje non freo, gen lavi. Se konsa Ruth aji ansanm avè nou. Olye Ruth ta mete nou chita pou l pale ansanm avè nou, wè, se moute li moute. Enben, m p ap dekouraje. Li pa t menm kite menm li vin jwenn li. An li ta pale an ami ansanm avè l. Si manman ak papa m pa t mouri, tout bagay sa yo pa t ap fèt. Yeah, Jean Charles, sa k gen la frè m? Ki koze? Kòman sa ye anba? Kòman sa ye anba? Gon bagay w ap veye la frè m? Ou konnen lè koze frè m pa renmen menm. Yo, mwen menm bezwen wi frè. Gon bagay pou n jere wi menn. Paske gon dosye 40 000 dola menn, nou bezwen jere sa menn. Yeah, m di sa menn, ou konnen nou gon bagay pou n al jere menn. Ou pa konprann non? Non, lè m ap desann anba m ap rele w paske ou konnen gen plizyè bagay pou m jere menn. Lè m ap. Ti moun mari w ap pale dèyè a la. Yeah monchè, yeah, yeah, yeah. Enben ok. M ap rive menn epi lè m rive n ap fin pale. Pa gen pwoblèm non patnè m. Cheri kòman w ye? Mwen anfòm wi bebe. Anfòm? Wi. Ou wè w chita pou kò w la, sa k pase? Ah m chita pou kò m, ou konnen m pa twò, m pa t gen pou kò m just poze m. Non, yon bagay t ap negosye la men ou konnen bagay biznis lan la m t ap negosye l epi ou konnen. Ok, e avèk ki moun ou t ap pale la? Ah yon patnè k ap jere biznis lan anba a, e patnè ki nan biznis lan anba a epi m te gen yon bagay pou m jere misye men m bezwen li m pral kote l pou m ka jere sa m ap regle a, ou konprann? E vre, men wa veye w nan lari a paske w konnen lari a ap leje cheri. Ya m konnen men mesye pandan se tan ke m di w sa m ap tou fè sa men ou konnen m p ap rete non m ap vini paske m ap rankontre a misye epi konsa m di w la. Enben ok. Ok, m ap vini mwen. Dakò bebe. Ok cheri. Pa rete non. Non m ap vini. Enben ok dakò cheri. Talè menm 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 menm. Sa l te panse? Rad se mwen, manje se mwen, sandal se mwen, epi m negosye yon moun pou li pa aksepte? Pa gen pwoblèm. Pandansetan li menm l ap pale de lekòl, epi mwen menm tou m pa lekòl. Tout zanmi m gen ki fini lekòl, ki fini etid yo, tout ale, sa k ale Brezil, sa k ale Chili. Mwen m la m ap brase lari a, m ap chèche yon fason pou m viv. Epi kounye a m negosye yon moun pou li pa aksepte. Kòm tou bagay yo gen pou mele nan men l, m gen pou m wè l tou. L ap pran pòz se manman l, papa l ki mouri. Dayè moun yo deja mouri, yo pa ka regle anyen pou li ankò. Kounye a m pral wè kòman li pral jere dosye a. Kòm tou mwen m pa gen pwoblèm ak sa, m ap jere jan m kapab. M pa konnen, m moute menm. Diri blanch. Mwen ka renmen diri blanch wi. M fenk kòmanse sòti nan lari a m konnen ki la ankò. Men freo, kote w antre epi kounye a w soti ankò? Hein? E ki kote w ap mache konsa? M ap chache kote gen la, ke m gen manje. E si yon pwoblèm nou rive nan lari a la, e kòman n ap fè konnen? N ap konnen, pa rate. Enben ok. Freo m vrèman pa konprann freo kote w ale di m non. Mete m alèz non M ap vini, m ap vini, m ap vini. Ou si sa freo? M ka fè menm 3 semèn deyò ankò. Oh freo, sa vle di ou kite nou 2 a nan kay la? Bye bye tande manje diri blanch an nou. Enben ok, nou pa dekouraje. Ok. Freo nou pap dekouraje non freo. Oh manman m ki mouri sa. Non ou pa bezwen pè sista mwen m la pou ou paske menm si pa poko gen travay men m kwè kanmenm m ap jwenn yon bagay kanmenm. Se pat afè lekòl la m t ale chache yon travay pou m fè. Men se bon m ap di w pa dekouraje toujou kontinye avèk lekòl ou yon jou kanmenm m kwè w ap ere nan vi w dakò? Pa dekouraje tande sista pa dekouraje mwen m la pou ou. Dat nèg la vin fèm kanpe la menn di madanm mwen m deplase la map vin kot misye misye poko janm ka rive dat sa menn shit. I'm. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. Yo, piti. Yo, lari a pyeje, ou pa ka pwoblèm konsa non, frè. Padon, padon. Mwen ap vin anlè an pale, men sa k pase, men? Fou, fou, men, bagay mò anlè a la w ap pale, pale, yo. Bon, jan pou ye, papa. Monchè, bagay yo pa konsa non. Pwoblèm nou konsa non. Sa pa vèm non, men. Bagay yo pa konsa non, frè. M pa rekonèt ou, m pa ka esplike w pwoblèm mwen menm. Bon, m wè w ap pase, w ap vini, bon, ou ka gon pwoblèm. Ou ka pale avè m alèz, w a konprann non, men. Menm lè peyi a on ti jan bagay, men w a konprann. Monchè, m pa renmen rakonte moun ki toujou non. M gen manman m ki gen nenpòt 7 an depi li mouri. M gen pito yon ti sè m ak yon ti frè m. Manman ak papa m te mouri non. Se mwen k ap bat lari a menm pou m ba yo al goumen. Jodi a, jounen an pase la, m pa jwenn anyen non frè m. M pa konn kijan m ap parèt lakay la non. Bagay yo vrèman pa bon pou mwen non brother. Yo, mwen m pap baw manti baz wè. Mwen m son nèg ki la men, e biznis m fè, ou konprann? M achte tè, m achte, sa w genyen, depi afè biznis sa w genyen patnè m m achte l, ou konprann? Se sa m fè menm. E vre wi. Ya, si w gen bagay nan men w menm. Ou serye de sa w di la menm? Ah monchè, bon m di w e sa m fè menm. Si w gen bagay nan men w. M sove w nèg. Pale avè m menn epi pou n konn kòman n ap jere sa. Eskize m wi men m t ap pase la, m pa t panse t on moun konsa w te ye non brother. Se sa m di w fò, depi w ap pase freo, w menm lè w pa konn moun nan menn, men pafwa depi w vini moun nan rele w patnè ou pa konn sa l fè w alò epi w kòmanse esplike menn but finalman w ap konprann. Monchè, m gen la pou bat pou m kolabore avè w. Anben pa gen pwoblèm m la menn kèlkeswa nenpòt lè w gen an menn but m pa konnen menn depi w but n ap, ou konprann, n ap kominike menn epi nenpòt lè w ap jere sa frè m. Monchè m gen kèk bagay. M pral andeyò, konnen granmoun yo te mouri kite anpil bagay, anpil byen andeyò, m pa konn pou tè, zannimo, brother. E de preferans a ti ban m nimewo telefòn ou. Ebyen men sa w ap fè menm. Ban m pa w la epi ou konnen mwen epi konprann. Ban m mete nimewo m nan pou ou brother. Mon artiste. Wi. Yo, ebyen, gen pa gen pwoblèm. Respè wi. E kòman ou rele menm? M se PK. Respè, bòs PK. Yeah man. Respè man. Mwen t rele m brother nenpòt sa k genyen frè. Ou konprann? Non ok. Alèz. Yeah. Ap antre lakay mwen la tou wi an palan de sa.